Pandan w enstale w pou gade yon ti tan nan tan w, pa ale san w pa abòne ak platfòm nan. Like, kòmante, pataje pou plis moun ka wè l. Ba w yon ti tan nan tan m, se tout sa m ka fè pou m ede w konkretize rèv ou. Ou menm tou, fè menm jan, ban m yon ti tan nan tan w. Si w vle moun vin jwenn ou nan wout, ou menm gon premye pa fò w fè. Plis 509 49 49 02 02 8 29 9 36 72 98. Ribrik la se yon ti tan nan tan w li rantre lakay ou. Mwen di w mèsi paske ou ban m ti tan pa w la, menm jan men menm m ba w ti tan pa m nan. N ap envesti l ansanm pou n konkretize yon pakèt bagay. Jan m toujou raple w, ribrik lan fèt nan lide pou motive w. Gen anpil moun ki konn pa fokis oubyen ki pa konkretize kèlke choz, se paske yo pa jwenn yon moun ki pou rakonte yo lè l t ap kòmanse, kòman sa te ye. Entèl ou wè k ap byen pase jodi an, li gen yon kote l te kòmanse. Li gen move moman, li gen difikilte l te kwaze nan lavi. Men, li te ret fò, li te met brenn pou l te venk yo. Paske l te konn kote l prale. Depi w konn kote w soti, kote w prale a w ka kreye l. Ebyen, lè w fin gade ribrik sa a jodi an, kòmanse kreye kote w prale an. E se si ke si w detèmine, si w gen volonte tout bon, ou pral ladan l. Jodi an nou mennen yon lòt pèsonaj ba ou, yon gwo potorik gason. Jan m toujou di l, gon pakèt moun k ap travay, k ap fè yon pakèt bèl bagay nan sosyete a. Men, yo pa al chèche yo mennen ba w. Men mwen menm, mwen pran leswen avè w. Jan w ban m atansyon w, m al chèche moun sa a mennen ba w. L ap di w kiyès li ye, l ap di w men kote l soti, l ap di w men kisa l ap fè, e l ap di w men kòman l te fè pou l te rive kote l ye an. Se konsa nou rantre lakay ou, se zanmi w, fanmi w, atis ou, Socrate ankò. Abòne, like, pataje, ribrik lan se yon ti tan nan tan w. YouTube, Facebook, e nou salye Debox ki la avèk nou, ou menm k ap vin an Repiblik Dominikèn ki bezwen taksi, ki bezwen fè lokasyon machin, w ap rantre an kontak ak mesye sa, m panse toutalè n ap gen chans pou n jwenn nimewo a. N ap salye tou Motion City, jodi a ki nan kay lan, ki ban nou yon gwo gwo sipò ki vin ak kamera pou nou, nou pral wè show a fèt yon lòt jan, jan m te di l nan kòmansman, si w vle moun vin jwenn ou nan wout, ou menm gon premye pa fò w fè. Si m pa t kòmanse jodi an, Motion City pa t ap vin la pou l ban m bourad sa. Ebyen, nou pa pral twò lwen, nou pa pral twò lwen, nou p ap fè twòp detay, n ap salye Kemit Louis ki nan Santo Domingo, ou menm ki bezwen penyen dread ou, ki bezwen clean dread ou, se Kemit Louis. Sponsò yo rive, n ap travay pou ou e n ta renmen genyen w nan lòt ribrik n ap genyen. Jodi an nou gen yon gran potorik gason. Nou gen yon gran gran potorik gason, men men m twò piti pou m ta prezante l. Ban m kite l prezante tèt li. Bonswa mon frè. Bonjou Socrate, bonjou Emotion. Motion City. Ki ap ban nou sèvis. Exactement, k ap klere nou jodi an. Epi m di salye tout moun ki gen abitid patisipe nan regarde show yon ti tan nan tan w. Ke Socrate pote pou nou, ke mwen apresye anpil. Mèsi, sa fè m plezi. M apresye pa le fèt ke sa ke moun y ap pwodui deyò a, ou vin ak yon bagay ki orijinal. Menm se Socrate. Menm si nou konnen sosyete lakay nou, sosyete jenès lakay nou, pa tèlman fokis, jan ou renmen itilize mo fokis la, sou bagay ki p ap bouyi zen. Yo plis fokis sou bagay ki tè a tè, ke yo chèche aprann ou meble konesans yo pou yo avanse vè lavan. Jodi a, mwen menm se Gilbert Julien, yon timoun ki soti yon kote ki rele Trèy, yon kote ki pa gen non, nan depatman de Latibonit. Gen anpil moun ki gen dwa pa menm konn kote sa sitiye. E nou kòmanse lekòl nou nan lekòl presbiteral e ou lekòl kominotè. E aprè nou ale nan bouk Gwo Mòn, ke petèt anpil moun ka konnen, bouk Gwo Mòn. Lè nou rive nan bouk Gwo Mòn, nou antre nan lekòl nasyonal Charlotin Marcadieu e pou nou fè klas sètifika. E aprè nou antre nan lise Jean-Jacques Roumain de Gros Morne, nou te kòmanse sizyèm jiska nevyèm ane. E aprè nou antre Okap, nou fin kontinye ak etid nou. E jounen jodi a, se konsa chemen an te kòmanse. Se pa yon chemen ki te fasil, paske m t ap viv Trèy pou kò m. Lè sa, manman m te yon kote, papa m te yon lòt kote. Men yo te di nou yon sèl bagay, se motivasyon pou ki fè n rive kote yo menm yo pa t rive. E se gras a motivasyon sa, jounen jodi a, m pa di ke m rive non, sa depan de sa yon moun rele reyisit. M pa di m reyisi, men, kòm ou te di talè a tou, kote m ye a la, l ap difisil pou m tounen dèyè. Nòmal, nòmal. M felisite w, men m di w deja ou lakay ou. Jan w toujou gade l, jan w wè l, Ribrik la se Yon ti tan nan tan w. E se yon ribrik de motivasyon. E se sa k fè tou, aprè m fin aprann istwa w, m di li enpòtan ak nesesè pou vin pataje ti kal nan istwa pa w avèk yon pakèt moun. Pandan y ap aprann kiyès ou ye, y ap aprann kisa w fè, e w ap di yo men kote w pase w rive la, m panse sa ap ede anpil moun. Kòmanse pran plim ou, kòmanse pran kaye w oubyen mete zòrèy ou alekout, fikse zye w sou ekran an pou n al tande Gilbert ki pral di nou pakou l, kòman sa te ye pou li e kòman l fè rive la jodi a. Gilbert pale avèk gran piblik Yon ti tan nan tan w lan, e kote w sòti jodi an pou rive la? Monchè, kòm tout moun konnen an Ayiti, lekòl pa toujou yon bagay ki fasil. Egzakteman. Sitou mwen menm, m pa te, fanmi m, se pa yon fanmi ki te genyen tout bagay. Fanmi m se te efò ou t ap fè. Menm jan nou konnen nan kontèks ayisyen, nou toujou di, se moun ki konn ap bat dlo pou fè bè. Pou fè bè, egzakteman. E jodi a menm, m menm chanje slogan sa a, m di jounen jodi a, nan peyi m Ayiti, se pousyè n ap mete sou fatra. Sa vle di, pousyè n ap mete, se kòve n ap fè. E mwen rive lekòl, sèt, e aprè klas tèminal mwen nan lise Jean-Baptiste Boukman, o Kap Ayisyen, mwen ta pral antre Pòtoprens pou m al antre nan seminè pou m te ka vin pè, lakay pè jezwit yo. E lavèy m ap kite Okap, moman m ap kite Okap, yo antre nan chanm mwen, yo pran tout sa m te genyen. Yo chire paspò m, tout diplòm mwen nèt, tout. Men ou pa t konn sa k te kache dèyè konplo sa? M pa konnen anyen. E sa vle di m vin pèdi yon ane. Ok. Aprè klas tèminal mwen. E fò m di yon moun, se dè e dè zane defò ke moun yo voye jete pandan yon sware. Lè m nan tèminal, m sanse pa ale lekòl. Pou m ap chèche fè monte desann, pou m fè ti pwogram, pou m rasanble ti kòb, pou m antre nan seminè. Ok, ok. Anpil moun gon, men anpil moun di, lè m te nan reto, a, Gilbert pa ka pa bon. Men lè m nan filo, yo tèlman wè m pa fokis sou lekòl, se sou biznis m fokis, yo di, la, li pa ka fouti bon. Men moun yo pa konn egzakteman kisa w t ap chèche. Yo pa konnen sa m ap mennen. Lè rezilta filo sòti, Gon pil moun, olye y al gade rezilta pa yo, yo monte nan lise Boukman, y al chèche rezilta pa m. Ok. E lè yo rive, yo jwenn m fè yon kantite pwen ke yo menm, yo youn menm pa t ap espere. Moun yo te di ki t ap bon yo, se dèyè m yo vini. Ok. Ok. Tout la, sa vle di, tout sa yo motive m, paske m wè gon pil moun ki te dèyè m, k ap tann echèk mwen, Olye ke yo jwenn echèk mwen, se reyisit mwen yo jwenn, e sa vin bay yon souflèt. M sonje se Gazzman m kwè k chante yon mizik ki di, e lè Bondye vle pase avè w, l ap leve w trè wo nan vizaj tout moun ki ta anvi wè w tonbe yo. E efektivman, m soti. M antre Pòtoprens pou m antre lakay Jezwit yo an premyè ane de staj ki pa mache. Ok. Aprè w fin, aprè w fin pèdi ane. Wi, aprè m fin pèdi ane a, wi, m redemare. Ou resoti tout bagay, ou rantre nan seminè. M antre nan lakay yo a pou yon ane staj. Se byen. Ane a pa mache. M vin pèdi yon lòt ane ankò. Aprè ane m fin echwe lakay yo a. Ok, e kòmsi kounye a m ka di, ou gen 3 ane ki sanse boule aprè etid klasik ou. M di m p ap bay vag. M fè demach m antre lakay Spiriten yo. Ok. Petit séminaire Collège Saint Martial. Ok. M fè 3 zan Sen Masyal, m fè filozofi nan gran seminè Kazo. Ok. Aprè, yo voye m al fè staj an Giyàn fransèz. Ok. Aprè staj la, lè m retounen Ayiti, pou m pati pou m al fè novisya an Frans, Ok. siperyè responsab mwen di, nou p ap ka kontinye avè w. San rezon. Li pa ban m pyès rezon. Ok. Efektivman, li di li p ap ka kontinye avè m, se yon souflèt. Men mwen m se yon nèg ki pa janm lache bay. Ok. Depi w wè m di m ap fè yon bagay, m ap fè l. M al jwenn yon zanmi m Ponsonde, m eksplike bagay yo, e m gen yon prèt spiriten ki di m, nèg yo ka pwopoze w yon staj, men si w aksepte staj la, ou pral boule pi devan. Ou gen viza, ou gen papye Lafrans, mwen m konsèy m ba ou retounen Lafrans. Ok. Se paske m te an Giyàn, m te vin gen papye Giyàn ki ban m posiblite pou m ka ale an Frans metwopolitèn. Lè m rive, m ap reflechi, m pa konnen pèsonn an Frans. M di al an Frans, sa m pral regle? Poukisa? E dènye kout kat la, m di, si m ret ann Ayiti, m ap echwe, paske Ayiti p ap ofri m anyen. E moun yo tou, sosyete ayisyèn nan, gen yon bagay, lè w te nan seminè pou pè, lè yo mete w deyò, moun nan pa bezwen konnen ki motif ki fè yo mete w deyò, moun nan pral di se vagabon ki fè yo mete w deyò. Nòmal, nòmal. Se sa sosyete a ban nou. E efektivman, m fè tout refleksyon sa yo, m kite Pòtoprens, m pran avyon, m ale an Frans san m pa konn ki kote m prale. Ok. San w pa gen moun k ap resevwa w? M pa konnen ki kote m prale. Tou senpleman, m konnen m ap rive an Frans. M rive an Frans, m debouye m kòm an gran. M kite Pari, m ale nan yon vil pwovens ki rele Makron. E m fè yon semèn. Pandan semèn nan, genyen kèk Ayisyen ki konn vini nan lye sa a. Se yon lye ki resevwa anpil jèn. Bon, se yon ki rele Taizé. Se petèt kwen ki plis entènasyonal nan Lafrans. Nan Lafrans, ok. Se kote ki resevwa jèn un peu partout dans le monde. Epi pandan m Taizé, m pral nan douch, m jwenn 2 nwa ki kanpe devan pòt douch la. Lè yo wè m rive, yo di, gad yon ti nwa. Nan tèt yo, yo konnen se yon Afriken. Yo pa konnen si se yon Ayisyen. Epi, m di nèg yo, non, m pa yon ti nwa, se yon Ayisyen m ye. Epi nèg yo di, o! Sa w vin fè la? M di, se yon ti tan m vin fè la, epi pou m retounen Ayiti. Pou retounen Ayiti. Men nan tèt ou se pa sa l ye. Nan tèt, ki Ayiti sa frè? Pa gen Ayiti nan jwèt la. Ok. Epi, pandan m di m ap tounen Ayiti, nèg yo di, ou ta rive la pou tounen Ayiti? Monchè, ou p ap tounen non. Nèg yo di, monchè, n ap desann Pari avè w. Men nèg yo pran m, yo desann Pari avè m, yo pa menm konn ki bò yo pral mete m dòmi. Sa k pase? Nèg yo pa gen kay Pari? Yo gen kay, men Pari, se tèlman yon vil ki chè, ti kote espas nèg la gen pou l dòmi an, li gen ti espas li pou l dòmi pou kò l, li pa ka pran moun. Se enteresan. E nèg yo desann avè m, lè nèg yo rive, te genyen 2 medam avè yo, medam yo al chèche konnen nan imèb kote yo rete a, si pa gon moun ki ka pran m pou m fè de twa jou. Efektivman, gon dam ki resevwa m lakay li ansanm avèk yon mesye, yo te fè kolokasyon. Mesye a pran m nan chanm li, te gen yon ti kabann sipèpoze. Epi li di m, monchè, ou mèt pran anlè a, m ap pran anba, e ou mèt rete rete w la. M fè 6 mwa nan kay sa a ansanm avèk yo. Marc Elément te vin viv tankou se 2 frè. San dekoupe koze w, m toujou di tout moun ki antoure m sa. Nenpòt desizyon ou pran nan lavi, lanati ap akonpanye w. Jodi an si w te ret Ayiti, ou pa t di mwen menm m bay tèt mwen defi sa a, m ap kite Ayiti, jodi an te gen dwa pa konkretize tout sa yo. Ou menm jodi an k ap gade m depi jodi an nenpòt bagay ou gen pou w fè, kòmanse fè l jodi an. M di n sa chak jou. Ou bezwen reyalizatè, s on telefòn ki nan men w, li ka pa filme byen. Kòmanse avè l. Ou pa gen laptop? Telefòn ki nan men w lan gen aplikasyon w ka download sou li. Ou vle vin entèlektyèl? Kòmanse chèche kote k gen liv. Kòmanse bay tèt ou misyon, di sa a, mwen menm m vle pèse ladan l. Paske m sonje, lè m fèk ap fè mizik ak King Creole, se te devan kabann King Creole. Jodi a King Creole gen studio lakay li, mwen menm m gen studio lakay mwen. Kidonk si m pa t kòmanse, jodi an, nou pa t ap ka rive la. Wi, pou kontinye. E pandan m nan kay ansanm ak eleman an, m di, paske m kite Ayiti, m kite Ayiti kòrèk. M kite Ayiti ak tout papye m, tout papye lekòl mwen. La. Rad pa enpòtan. Non, tout papye lekòl mwen m antre avè yo. Epi, m di, m pral enskri nan inivèsite. Men m te bay tèt mwen yon objektif tou. M te gen Leslie François Manigat, se yon nèg m te renmen anpil. M te di fò m mete papa m nan pa Leslie François Manigat. Se yon moun ou t ap swiv. Wi. San w pa konn kote l pase. Politikman, se pa yon moun m renmen. Men entèlektyèlman, se tou sa m te bezwen, m te jwenn li lakay li. Epi, m enskri Paris 13, Inivèsite Sòbòn Site. M al fè lèt modèn. An Frans, dabitid, pou w enskri nan inivèsite, fò w enskri, si w ap al antre an septanm, se depi an fevriye pou w enskri. Mwen menm, m enskri an janvye. M enskri an janvye, se kòmsi se lekòl m prale, m pran tout papye m yo, m pote nan inivèsite a, m di m vin enskri. Efektivman, yo aksepte m menm jou. Menm jou a m fin bay dosye a, 3 jou aprè, yo voye yon mesaj ban mwen, yo di, dosye w anfòm, ou mèt vin lekòl. M pa gen yon santim pou m peye lekòl la kounye a la. Lekòl an Frans pa chè, inivèsite yo pa chè. Men m pa gen lajan. Men èske pandan 6 mwa sa ou pa t travay an Frans? Travay. Tit de sejou ke m genyen an pa ban m otorizasyon pou m travay. M pa gen papye pou m travay. M ka viv an Frans. Men m pa ka travay an Frans. E sesi, fòk mwen pwouve chak fwa m pral renouvle pèmi de sejou mwen, fòk mwen pwouve ke m gen mwayen pou m viv e ke m p ap chèche anplwa. Efektivman, m fonksyone konsa. M al nan yon legliz katolik paske m te toujou di depi gen legliz yon kote, m pa ka mouri. Sa se te objektif mwen. Depi gen legliz, wi, wi, depi gen legliz yon kote, m pa ka mouri. M ale nan pawas, nan zòn kote m te ye a, m di pè a, m enskri nan yon inivèsite, kounye a la m pa gen kòb pou m peye inivèsite a. Demele l avè w. Se di, yo aksepte w? M di wi. Rapid, li fè yon chèk, li ban mwen, m al peye inivèsite a. Sou plas, yo ban m kat detidyan, yo ban m asirans maladi, yo ban m tout bagay. Lelandmen, se ti valiz mwen m ap fè, m pral lekòl, m pral nan kou. A lepòk, m t ap etidye lèt modèn. Pandan m anndan inivèsite a, m gen yon pwofesè ki vini, ki t ap fè kou avè nou, e m te linik nwa anndan inivèsite sa, Paris 13. M te linik nwa nan sal klas mwen. E dam t ap pale, t ap bay, prezidan Sarkozy alepòk te di yon bagay an Afrik, kote l te di l'homme noir n'est pas encore dans l'histoire. E pa lefèt ke mwen se sèl nwa anndan, dam nan itilize menm pawòl la. Epi m reponn li. M di m twouve sa se terre à terre paske yon pwofesè anndan yon inivèsite ap repete yon pawòl yon prezidan ki pa menm gen nivo pou l konprann sa l te di a. Dam nan fache, di, ou pa ka di l'homme noir n'est pas dans l'histoire. Al etidye l'histoire de l'Égypte. L'Égypte ancien. Lejip ansyen e Lejip ke nou wè kounye a, yo pa menm bagay. E ke se te premye moun ki te eseye, m te eseye mache nan tras li, se te yon Kapwa ki te rele Anténor Firmin. E ki te menm ekri yon liv ki te rele De l'égalité des races humaines. Ki te reponn a yon lòt filozòf ki te rele Gobineau, ki te ekri De l'inégalité de la race. E apati de sa, m pran tout ti sa yo, m ap monte. E pwofesè a te rive, l te di m konsa ke fòk mwen kite sal la si m ap retroke ak sa l ap di yo. Fòk mwen kite sal la. M di se pou lajan mwen la, m p ap soti. E lajan w byen peye. O! M p ap soti. Li kite sal la. Dezyèm fwa li vini, li wè m nan sal la, li kite sal la. Etidyan yo ap ban m chalè. Yo voye yon pakèt lòt etidyan vin chèche konnen orijin mwen. Paske yo di m pa afriken. Poukisa? Paske m te toujou pwòp. Nan tèt yo, Afriken pa konn vin pwòp konsa anndan inivèsite a. Yo di m pa Matinikè, m pa Gwadloupeyen, men yo pa ka konnen kote m soti. On bon jou, pwofesè a vini, li di, li rele m, li vle pale avè m, li envite m pou l pran kafe avè m. Pandan n ale nan ba pou n pran kafe, l ap chèche konnen kiyès mwen ye, epi m pale l de Dany Laferrière. Il dit, ah, vous êtes haïtien? Je dis oui. Ok. Non, mais moi, quand je disais ça, je disais pas ça pour les Haïtiens, moi, je disais ça pour les Africains. Je dis, non, madame, je suis descendant d'Afrique. Nou tout se nwa. Ah ben oui. Ou pa ka di ou pa t di sa pou Ayisyen, paske Ayisyen fè listwa e Afrik pran endepandans li, se pa avèk fòs yo pran l, se ba yo yo ba yo l. M di, se tout sa se pa pwoblèm mwen. Mwen m pa gen pwoblèm ak Afrik ki pran endepandans yo nan fason sa. Petèt se te fason sa yo te ka itilize estrateji yo pou yo te genyen l. Exactement. Nou menm, nou te vle, nou te gon lòt estrateji, nou te gon lòt manyè pou nou pran endepandans, nou pran l. Ok. E depi lò, dam sa di, m pa bezwen fè lèt modèn, si m ap fè lèt modèn, se tan m vin pèdi, l ap enskri m nan filozofi politik a la Sòbòn. Se sa m t ap chèche. Kounye a w vin nan vrè Sòbòn. Wè. Kounye a m vin nan Sòbòn Paris 4. Ok. Pandan m ap etidye Sòbòn, bagay yo pa t toujou fasil paske nou konnen m an Frans, m pa ka travay, e fò m pwouve. Men èske tout lè sa ou still toujou rete kay moun ou te. Wi, m toujou rete kay moun. M toujou rete kay moun. E aprè, m chwazi, m di, kòm m te kòmanse fè filozofi ann Ayiti, m pral kontinye etid teyoloji. M vin antre nan lakay Fils de la Charité yo, yon kongregasyon fransèz ki poko ann Ayiti. M ekri yo, m mande yo pou m vin postilan. Postilan, sa vle di yon moun k ap eseye wè pou l wè si l ka vin pè. Ok. Yo tèlman renmen lèt m ekri yo a, yo di m pa mande postila, mande novisya, yon bagay ki pa t posib ditou, paske ou pa fè, ou pa konnen kongregasyon an, ou fèk rive an Frans. Olye ke yo fè w fè postila, pou yo fè w fè pwopedétik, yo pa fè w fè sa, yo tou voye w nan novisya, mon frè, se kòmsi m pran 3 mach ansanm m sote yo, m monte nan katriyèm nan. Efektivman, m rive nan katriyèm mach la, m fè ane novisya m trankil, tout bagay byen pase. 13 septanm, non 14 septanm 2012, m pwononse ve m kòm Fils de la Charité. On nèg ki soti a zewo Ayiti, ki rive an Frans, nan 3 zan, li vin tèlman gen kote pou li dòmi an Frans, se chwa l ap fè. Ok. Sa vle di, tout sa, kisa m ta renmen di ladan l? Paske m pa vle emisyon an twò long tou. Non, se yon ti tan nan tan, ou ka pran kantite de tan ke w vle. Sa ki enpòtan, se pou m di yon moun, menm si difikilte yo parèt devan w tankou se yon montay ou pa ka travèse yo, mete sanfwa w. M toujou di l'impossible n'est pas haïtien. Petèt si l'impossible, si l'impossible est haïtien, l'impossible n'est pas Gilbert. Ok. Paske pou mwen pa gen bagay ki enposib. Li ka difisil. Difisil pandan yon sèten tan, men enposib jamè. Difisil se lè w pa gen tout mwayen yo k prezante. E efektivman, se tout wout sa yo. M fè yon ti tan m ap dòmi nan metwo an Frans, an ivè, hein. Men lè sa ou te toujou nan inivèsite? Wi. Sa k pase? Moun kote w te desann, ou te fè 6 mwa, li te mete w deyò? Paske te gon lòt moun ki te vin di l ke ou pa ka aksepte yon jèn gason lakay ou ki pral nan inivèsite, ki pa pral travay. Ok. E fò m di sa byen jounen jodi a. Se pa paske nou wè moun nan an Frans oubyen moun nan nan dyaspora, konnen ou menm ou soti Ayiti, ou rive lakay li, li akeyi w, pou panse ke w ap pral lekòl, li pral pouse w. Gen anpil nan yo ki la pou detwi w. Moun nan te ka akeyi w pou w te ka kòmanse, ou te ka travay pou w te ka ede l rantre mete kòb nan kay la, pou w te ka ede l peye bil. Yn fwa ke w al lekòl, li konnen w pap gen sifizamman de tan pou ede l, non sèlman w pap gen tan, e on lè ou gen dwa rive, se ou menm moun sa ap vin mande sèvis. Ok. Se youn nan rezon mwen menm toujou ap di, dènyèman gon moun, gon kouzen m wè ki ekri sou stati WhatsApp li ki di Ayiti son peyi mizè, pou l repete Donald Trump, on peyi de merde. M pran tan m, m ekri l. M di Haïti n'a aucun problème. Le problème est haïtien. Se Ayisyen ki pwoblèm nan. Se pa paske Ayisyen an kite Ayiti, li rive Ozetazini, li chanje. Ok. Se pa vre. Sa k chanje yo, yo minim. Se ou menm pou ki fè brenn ou travay, pou fè sèvèl ou travay, pou di, m vin la, m ka fè 3 jou lakay moun sa, men demen, m sipoze jwenn yon kote pou m rete. Wi. E lè moun sa, lè moun sa mete w deyò, w di an ivè ou t ap dòmi nan tren. Kòman sa te ye? Kòman w te viv sansasyon sa? Monchè, m viv. Paske mwen menm m poko viv Lafrans, m pa konn kòman fredi a ye. M viv li avèk kouraj. E se si lè w rantre nan metwo a, nan liy metwo yo pou dòmi, yo chofe. Se lè w deyò a, fredi a rèd. E lè sa a, kòm yo mete douch piblik nan kèk kote, lè w soti nan tren an, ou leve, ou al benyen ladan, ou peye 50 santim, ou benyen, ou mete rad ou al lekòl, moun pa konn afè w. E Dye mèsi, gon kominote katolik ayisyèn de Paris ke m gen anpil estim pou yo, m gen anpil rekonesans pou yo. Se youn nan rezon lè moun sa yo mande m yon sèvis, m te mèt te okipe, jan m te ka okipe a, depi se kominote katolik ayisyèn de Paris ki mande m yon sèvis, m prè pou m bay li. Paske moun sa yo, le dimanch, se nan kominote a m al resouse mwen. E non sèlman m resouse m nan kominote a, epi gen nan yo ki konn envite m manje lakay yo. Lè sa m manje. E gen nan yo tou ki konn ban m kanmenm yon 5 ewo. 5 ewo sa pèmèt m peye transpò m al lekòl. San yo pa rann kont. M pa janm kite moun konn afè m. Paske lè m rive an Frans, nèg ki te pran m, ki te desann avè m Pari yo, yo di m, menm si m nan sitiyasyon m ye a, nan kominote ayisyèn nan, vini, men pa janm di moun ki sitiyasyon w ap viv. E m te kenbe sa kòm fil wouj lavi m an Frans, e sa mennen m ale. Kilè moun kominote ayisyèn nan ap vin konnen ke m se yon nèg ki te travèse anpil peripesi an Frans, se lè m pral òdone kòm prèt. Nan temwanyaj mwen, m di men kote m soti, men kote m rive. Gen anpil nan yo ki kriye, ki te twouve ke se mechanste m t ap fè tèt mwen, paske m pa t janm di yo sa. Men m di nan tèt mwen, si m te di yo sa tou, yo gen dwa te fè peu de cas de mwen menm. E avèk fòs, kouraj mwen m pase. E tout sa m ap di w la la, m pa janm di moun lakay mwen nan ki sitiyasyon m ap viv. Men m panse kounye a yo pral aprann li paske y ap gade yon ti tan nan tan. M pa t janm di moun lakay mwen nan ki sitiyasyon m ap viv, men kòman m ap viv. Yo pa janm konnen. Paske si m di men kijan m ap viv, papa m se moun ki gen dwa di m, pa kite mizè sa yo bat ou, tounen lakay ou. Egzakteman. Olye ke m tounen, m te di, m pral pi lwen ke m retounen Ayiti. E jounen jodi a, Gilbert ap viv tankou nenpòt ki Fransè. Ki ke se swa kote m rive a, yo resevwa m tankou kenpòt Fransè. Aktyèlman, m ap travay Kanada. M kite Lafrans, m vin travay Kanada. M ap travay Kanada. E Se toujou kongregasyon ki voye w Kanada? Wi, wi, se yo menm ki voye m. Yo, but la, se te an Afrik yo t ap voye m. Sa fò m di sa klè. Yo t ap voye m an Afrik. Men lè m ap analize, m soti Ayiti, m vin an Frans, m pral an Afrik. M di konba sa a, m p ap ka kenbe l. Ou poko ka met bemòl sa. M poko kapab. M di kite m al etidye Kanada. E m chwazi pou m vin Kanada, e kongregasyon an chwazi akonpanye m nan demach mwen yo. M enskri nan 3 inivèsite Kanada, yo reponn mwen nan tou lè 3. Men kounye a la, m di, èske m dwe kontinye ak teyoloji? M di non, m p ap fè teyoloji paske m gen twòp, m gen ase teyoloji, m pa nan teyoloji ankò. M chwazi fè depanaj rezo enfòmatik paske m di, si yon lè Ayiti ta gen bezwen, m te mèt te Kanada, m ka travay pou m devlope yon sistèm rezo an Ayiti. Paske rèv mwen, se wè Ayiti dekole. Menm si anpil lit ap fèt an Ayiti pou Ayiti pa janm dekole, paske. Ou ret konfyan. Men, si se pou konfyan, m toujou konfyan paske gon pil moun ki toujou di, Gilbert, pi gwo pwoblèm nou gen avè w, ou toujou pozitif. M se yon nèg ki pa janm negatif, e gen anpil moun ki di lè yo kontre m, yo resevwa tout ond pozitif ke m transmèt yo. E sa ba yo kouraj tou pou yo avanse. E fò m di w, listwa lavi m, gen anpil moun ki ap chemine nan listwa lavi mwen, ki toujou di m, Gilbert, n ap tann yon liv pou rakonte istwa lavi w, paske sa ka pèmèt anpil moun ki te dezespere twouve lespwa nan listwa pa w la. Paske nan fon pwi ke w te ye a, se nenpòt ti bout fil ou jwenn, depi w gen objektif nan fon pwi la, ou ka sòti avè l. W ap sòti avè l. W ap sòti avè l. Byenke n ap viv nan yon sosyete. Men pou m ale pi lwen, m ka di, nan fon pwi w ye a, menm si w pa t jwenn fil, ou pa t jwenn yon moun lage yon echèl ba w, ou ka monte depi w gen volonte. Depi w gen volonte, wi. Tout bagay yo se volonte, estrateji e kòman w vle avanse. Pandan w enstale w pou gade yon ti tan nan tan w, pa ale san w pa abòne ak platfòm nan. Like, kòmante, pataje pou plis moun ka wè l. Ba w yon ti tan nan tan m, se tout sa m ka fè pou m ede w konkretize rèv ou. Ou menm tou, fè menm jan, ban m yon ti tan nan tan w. Pran sa kòm motivasyon. Depi jodi an, chanje estrateji. Di wi w kapab. E w kapab tout bon. Men men m vini, se pa paske m konnen sa m ap fè an, ou pral ban m milyon 20 ladan l. Dayè, tout moun ki rive deja yo, m pa kwè se yo k ap gade m. E se yo sèl ki t ap ka sipòte m. Swa pou m achte yon machin, swa pou m achte yon lòt kamera, swa pou m achte yon lòt laptop. Men non, mwen menm m desann pi ba, m vin jwenn ou. M vin ede w chanje direksyon. M vin ede w motive. Ann ale jodi a. Mwen menm m prè pou m al avè w. M vin jwenn ou, m pral avè w. E se paske m pral avè w jodi a ki fè Motion City ban m èd li. Se paske m pral avè w jodi a ki fè Gilbert la. Se paske m pral avè w ki fè Debox la. Se paske m pral avè w ki fè Jean Dor avè m, ki fè King Creole avè m. Ann fokis. Gilbert, aprè tout sa, e jodi a, kòman w santi w nan tan w pase an Frans lan? E avèk Kanada, kòman w santi w? Paske m kwè ou gentan gen 9 mwa Kanada. Wi, m pral gen 7, 8 mwa. Kòman w ekilibre 2 espas sa yo? An Frans, fè de mwen sa m ye a. Entèlektyèlman, e sa vle di, an Frans, se kòmsi an Frans se epòl ki pote m pou fè m rive kote m ye jounen jodi a. Men fò m di w, fò m pa ba w manti. Se Kanada k ap anbeli w. Finansyèman. Se Kanada k ap fè w bèl. Kanada fè m bèl. Men, se paske Lafrans te pare m pou m vin Kanada. Vle di lè m rive, se nan pati frankofòn mwen ye. Et mon frère, crois-moi si tu veux, Gilbert lè l rive kote l ap fè entèvansyon l yo, tout moun renmen tande l. Non, ak rezon. Aktyèlman, m ap travay nan sosyal Kanada. Ou imajine w, m fèk sot an Frans, m responsab sosyal nan tout yon sektè, m ap travay ansanm ak depite yo, m ap travay ak mè yo. E jounen jodi a, se mwen menm ti nèg ki soti Trèy la. Ann di vye Gilbert. Vye Gilbert, wi. Ki soti Trèy la, yon kote ki pa menm gen non, kote ke anpil moun pa konnen, se li menm k ap pote kit alimantè bay moun nan Kanada. Èske pafwa ou pa konn kanpe devan miwa pou di, mesye gad mwen menm wi. Oh! Se chak maten wi m di sa wi. Epi, e sa k ban m motivasyon tou ki fè m ale. Chak maten, lè m fin benyen, m mete m devan miwa, m di, vye mwen menm, jounen jodi a, m ap pral, kiyès m pral bay manje? M ap pral bay manje, m ap pral bay blan manje. E m responsab yon mezon, mezon ke m responsab la, genyen yon pakèt itineran ladan l. Kiyès itineran yo ye? Tout se Kanadyen, wi. Yo p ap travay. Se de seri feneyan yo ye, yo pa vle travay, y ap viv sou èd sosyal. Paske Kanada ba yo opòtinite sa. Mwen menm lè yo wè m leve m ap pral travay le maten, yo ri m. Men se travay m pral travay la, m ap pral travay pou m fè tèt mwen bèl, e men Leta kreye yon mwayen pou mwen menm pou m envesti pou moun sa yo ki pral travay la. Kanada se yon kote ki chè anpil. Wi. Yo pran taks la tout fason. Salè w, yo deja pran taks la ladan l. E lè w al achte nan magazen. Yo benyen w. Si w rive Kanada, lè w wè pri yon bagay ki make 14 dola, mon frè, si w gen 14 dola nan pòch ou, ou p ap ka achte l paske taks la pral monte sou li, l ap fè l kenpòt 16 ou 17 dola. Ok. Se pri a, yo mete pri l vann nan nòmal, e aprè, m kwè se 10 pousan ou 14 pousan, fòk ou ajoute 14 pousan sou li pou ou ka fè pri nòmal li. Se yon sèl bagay Kanada, je crois, si w wè l make yon pri, ou mèt peye l nan pri sa, se alkòl. Paske sosyete dalkòl, se Leta ki jere l, yo regile l avèk pri e taks la. Se sosyete dè alkòl. La ou mèt achte, pri ou wè k afiche a, se pri nòmal li. Men aprè, nan magazen, kikeseswa magazen an, met nan tèt ou fò w gon 10 pousan, on 14 pousan pou rajoute sou pri ou wè k afiche a. Pa bliye abòne, pataje, kòmante, like. pou w ka fè plis moun jwenn li. Pataje l, pataje l a fanmi w, pataje l a zanmi w, se si ke l ap itil ou. M p ap bliye Kòmandan Gens, Kòmandan Gens ki te ekri m avan yè, ki te di m men kisa pou m chache, men kisa pou m chache. Kòmandan Gens, m salye w, anpil respè pou ou, e m ap salye tout ekip VDH, Volontariat pour le Développement d'Haïti, mesye sa yo ki toujou sipòte m. E, mesye Gilbert, e aprè tout sa w eksplike la a, si gen yon konsèy ou ka pote pou chak moun ki pral chita pou gade yon ti tan nan tan w. Si w gen yon mo ou ka di yo, oubyen si w gen yon fraz ou ka di yo pou ankouraje yo, se kisa l ap ye? M gen de bagay m ka di pou m fini. Te gen yon gran predikatè ki rele Bossuet ki di yon bagay ke mwen m pran kòm deviz mwen. Quel malheur pour l'homme, ce serait d'oublier l'homme. Paske le pli souvan nou tèlman egoyis, nou wè ke tèt nou, nou bliye lòt yo. E yon lòt bagay pou m fini m ap di nou, bay yon moun pen an, sa pa sifi. Men si nou montre moun nan kòman pou l peche pwason an, kòman pou l fè pen an, kòman pou l al chèche pen an, li plis enpòtan nan vi moun nan ke si ou t ap bay lajan chak jou. Exactement. Mwen menm, Socrate, m ap swiv ou lontan. Mèsi. M ap gade emisyon ou yo, m pa ka ba w lajan. Men m konnen si m patisipe nan yon ti tan nan tan w, sa ka pèmèt ou gen yon views an plis. Se, m pa atis. Nòmalman, paske emisyon w lan, se plis moun atis ou kotwaye. Se moun k ap travay nan sinema ou kotwaye. Non, men sa m vle w konnen, san dekoupe w. Yon atis se pa yon moun k ap chante oubyen k ap danse oubyen k ap fè sinema. Atis c'est de l'art. Chak moun gon art lakay li. Ou gen dwa pa fè l soti, men mwen menm mwen antanke yon atis pou mwen. Avèk modèl kouraj ou, avèk modèl motivasyon ou, ou plis k yon atis. Paske gen atis ki kòmanse jodi a ki pa abouti sa w abouti. E se si ke avèk viziblite yo, yo te ka konkretize yon pakèt bagay. Jodi a nou gen yon pakèt atis ayisyen ki te fè yon pakèt bagay nou pa wè yo ankò. Se petèt nou pa konn rezon an. Ebyen si chak moun sa yo te gen foug ou, te gen detèminasyon ou, yo ta pral pi lwen. Mwen menm, menm jan gon pakèt atis ki toujou ap bay moun kòb nan lari, wi mwen menm m konn fè l tou, se pa fè m pa ka fè l. Men, m imajine lè m achte yon kamera, lè m achte 2 limyè, lè m fè yon studio, m chita pou m ede yon moun, olye m ba l 50 goud lè m kwaze l nan lari, pou m ede l a motive, m fè l plis byen. Se rezon sa ki fè w la jodi an. Emisyon an, m vle tout moun konn sa, li pa fèt pou atis. Li fèt pou chak moun ki gon istwa tankou Jilbè. Pou chak moun ki gon istwa tankou JJM. Paske a mon grand étonnement, lè JJM vin la, JJM te di m li te konn vann pap padap. Gen moun ki pa panse. Gen moun ki sèlman wè pwodui fini an. Ban m ba w ti pakou sa, pandan w di JJM te konn vann pap padap la. E pandan m t tou jèn, pou m al lekòl, ou te konn wè ann Ayiti de seri moun ki te konn ap vann ti fèy chan avèk megafòn nan lari yo. Wi, m te boule yon etap konsa nan lavi m. Se te premye. M te konn al vann powèm lekòl. Se te premye etap mwen, wi. M te konn ap vann fèy chan, wi. Lè m te konn ap vann fèy chan, se pa pou mwen m te konn vann li non, pou moun, wi, paske m pa t gen mwayen pou mwen menm, pou mwen, Okap m te ye, pou m al achte fèy chan Pòtoprens, l ap achte l Pòtoprens a 50 santim, lè l rive Okap, moun nan mete l, m ap pral vann li a 1 goud alepòk. Moun nan ap ban m 25 kòb sou goud la lè m vann yo. Pi gwo bagay ki te fè m plezi, se paske moun m te konn vann pou li a, avan l mouri, m ale Ayiti, m rankontre li, m di l mèsi pou tout sa l te fè pou mwen, e m t ap regrèt anpil si m pa t gentan ba l manje yon pen. Kèlke jou aprè m fin kite Ayiti, m retounen an Frans, m aprann ke l mouri. Li t ap tann ou. Men m genyen detèminasyon paske m konnen misye gen pitit pou m eseye, menm si m pa ka fè gwo, men piti kou l ye, pou m patisipe nan edikasyon timoun li, paske li menm, li te patisipe nan edikasyon m nan fason pa l. San l pa rann kont. Lè m vann fèy chan, li ban m 50, 25 kòb sou goud la. Se ti kòb m met apa. Paske m te kite kay paran m. Paran m pa t konn anyen de mwen. Yo, m fè 2 zan, paran m pa konn anyen kote m ye. Paske lè yo mete m deyò nan lise Jean Jacques, Jacques Roumain de Gros Morne, m di m p ap ret Gros Morne, m monte Okap. M gen gran frè m ki te Okap alepòk, m gen tonton m, m gen tout moun Okap, m pa al lakay pèsonn nan yo. M al fonksyone ak zanmi. Men lè pou w al lekòl, fòk ou achte kichòy pou w al lekòl. Wi, zanmi an p ap ka sipòte w jiskè la. E fò m di w sensèman, premye fwa m bay manti, se pou m al lekòl m bay manti. Lè m rive nan lekòl la, m pa gen mwayen, m bay yon manti, m di se misyonè m ye, èske y ap aksepte m ak pantalon inifòm lekòl la Paske m pa gen mwayen pou m achte chemiz lan. Pantalon inifòm nan m ka jwenn li nan Vye Pèpè paske se te ble marin. E direktè a aksepte m lekòl la. E kwè m si nou vle, m se te youn nan top lekòl la te genyen. Aktyèlman, de se pwofesè yo, tout vle zanmi m, tout rete soude ansanm avè m, paske yo te konnen se yon top m te ye nan lekòl la, nèg sa yo toujou renmen m, yo toujou apresye m. Bravo, bravo. Gilbert, si gen yon dènye bagay w ap di pou fini, se kisa l ap ye? Pou m fini, Socrate, kenbe fèm nan sa w ap fè a. Mèsi. Motivasyon, se pa sa ki bay siksè. Se pa la w ap jwenn anpil moun gade w. Pa met nan tèt ou, ou pral jwenn anpil moun gade w. Paske m fè yon konparezon ant emisyon k ap fèt Ayiti yo, gen yon eleman ki rele Etzer Emile, k ap fè yon travay kolosal ann Ayiti. Mon frè, Jimmy Danger gen plis abòne ke li. Bon, nou salye Etzer. Etzer, se sa? Wi, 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 Etzer Emile. Nou salye w, e Jimmy Danger tou nou salye w. Chak moun mennen vi yon jan. Konprann? E anpil respè. Bon, e Gilbert mwen menm m te kontan genyen w sou plato an ti tan. Socrate, m te kontan pase nan kay la, paske kay la se kay mwen li ye. M swete rejwenn ou ankò e m panse n ap rive ankò. W ap rejwenn mwen nan kay la. Mèsi anpil deja, m swete w bon vwayaj. Mèsi mon frè. Se te Gilbert, Gilbert soti egzakteman Kanada pou l te vin pase yon ti tan nan tan l avèk nou. Pataje, like, kòmante, abòne. Jodi a m ap raple w sa ankò, sou bòd lan la a nou gen Motion City. Rele m Ra! N ap kwaze ankò pou yon lòt ribrik pi bèl ke jan n bèl jodi a. Socrate ankò. Rele m Ra.